Bonjour, bonswa ankò, non an se pa lòt ke se frè Emmanuel Thévenot. Se yon plezi pou m avè w nan ti dyalòg selon Labib. Kesyon n gen pou jodi a ankò, anpil moun panse ki kote and ki premye peche te fèt, ki kote e ki moun ki te fè premye peche nan mond lan. Anpil moun panse premye peche fèt nan jaden Edenn. Men, si nou gade Bib la byen, premye peche te fèt nan syèl la. Lè Lisifè te kont Bondye. Nan Ezekyèl 28, vèsè 14, 17, pale de chèf rebelyon ki te kouri, ki te fè bèl anpil, ki te bèl anpil, men l te vin fyè, li te vle pi wo pase Bondye. Nan Ezayi 14, 12, vèsè 15 di, Kijan ou tonbe nan syèl la, ou menm Lisifè, pitit maten? Ou te di nan tèt, nan kè ou, M ap monte nan syèl la, m ap leve fòtèy mwen pi wo pase zetwal Bondye yo. Sa l te ye, se Lisifè. Te rive yon moman, li te tèlman wè Bondye t ap bay, moun t ap bay Bondye lwanj, t ap bay Bondye glwa. Li te kòmanse fè sa yo rele kanpay la, kote li t ap di, m ap fè sa, m ap fè sa, e non, m gen pou m pi bon pase e Bondye, m gen pou m pi wo pase l, m gen pou m fè pi bèl bagay pase l. Ou konprann? So, li te gentan santi gon pouvwa lakay li, e li te gentan anvayi, kè l te gentan anvayi avèk ògèy, avèk fyète, paske ou konnen, alepòk, se li menm ki t ap bay, ki te chèf dòkès, chèf doperasyon, nou ka di rele sa, pou bay Bondye yo lwanj. Pa bliye, yo di misye te, Lisifè se te yon bèl zanj. Sa montre premye peche se te lògèy. Ògèy avèk fyète. Ou konprann? Lisifè te montre ankò devan Bondye, se la rebelyon an te kòmanse. Rebelyon, peche a, se nan syèl la li kòmanse. Nan jaden Edenn, sou latè. Apre sa, nan Jenèz 3, vèsè premye, vèsè 6, sèpan an te tante Èv, li fè l doute sou pawòl Bondye, li manje fwi a entèdi a. Li bay Adan, sa se premye peche sou latè ki te ouvri pòt pou lanmò ak peche antre nan limanite. De bagay. Premye peche nan mond lan, li fèt nan syèl la, ki se Lisifè ki fè l, li te gen ògèy a fyète. Dezyèm nan ki se peche ki fèt sou latè a. Premye peche ki sou latè. Si w ap pale de peche ki fèt sou latè, li soti nan jaden Edenn. Men premye peche ki fèt an jeneral, li soti nan syèl la, e se Lisifè ki te fè l. Bèl kwiz wi, pou moun ki pa t konnen. Premye peche pou tout moun vre fèt nan syèl la, kote Lisifè te kont Bondye, ògèy avèk rebelyon. Premye peche sou latè fèt nan jaden Edenn, Adan ak Èv te pa t obeyi lòd Bondye. Vèsè kle pou etidye, pou li, and m ap mande w sa ankò pou al li dirèkteman, because I love when people read the Bible. Read. Montre li Bib la. Please, li Bib la. Nan Ezekyèl 14, vèsè 15, non, Ezayi 14, 12, 15, w ap jwenn li. Ezayi 14, vèsè 12, vèsè 15. Nan Ezekyèl 28, 14, 17. Nan Jenèz 3, vèsè premye, vèsè 16. Al li sa yo pou w wè dirèkteman kote li soti. Nan Revelasyon 12, 7, vèsè 9, lage nan syèl la, dragon an tonbe ak zanj li yo. Ok? So, nan se la w ap jwenn tout enfòmasyon yo, tout sa mwen di yo la. Se pa mwen ki ekri l, and se pa e pa pawòl voye monte sa. Fò n di, ti dyalòg selon Labib. Al li vèsè sa yo pou wè egzakteman sa mwen di w yo. Ankò, pa bliye, non an se frè w Emmanuel Thévenot. Pa bliye e pataje and share, kite yon mesaj. So, jodi a, si w pa t konnen, premye peche e mond lan, ki kote l soti, and premye peche ki fèt sou tè a, ki kote li fèt.